Zanmi kraze relasyon. Zanmi, fanmi gen anpil pouvwa sou anpil relasyon. Gade kijan ti demwazèl la gen mennaj li, gade kòman l ap imilye l poutèt zanmi. Gade, yo pran valiz la, yo leve l anlè, yo ap maltrete mennaj la. E mennaj li a pran valiz la, li panse se ba li mennaj la pral ba li pou fè zanmi yo plezi. Li pran valiz la, li voye l anlè epi l ap rizivye ti dam nan. Li pran yon vye betiz li make nan vizaj ti dam nan. Se konsa, mennaj li a pou fè zanmi l plezi. Ann gade. Ti dam nan vin ap rive nan yon kote, li vin ap pase, li wè mennaj li a, mennaj la ap gade l, li renmen mennaj li a. Men, akoz zanmi yo, li pa ka moutre zanmi yo sa. Men sa yo te fè l la, yo gentan pran videyo a, yo pibliye l sou Facebook. Epi yo pase nan tout zòn kote yo konnen l ap pase, yo mete foto l avèk sotiz la ladan l, avèk betiz la ladan l. Gade kòman y ap imilye li. Wè. Yo voye l al tonbe sou mennaj la. Men mennaj la renmen l. Li renmen mennaj la. Podyab. Akoz de zanmi, relasyon an pa ka kontinye. Se konsa l ap pran anpil imilyasyon li. Epi, men tout kote l pase, tout kote li vire, se imaj la yo mete avèk betiz la, avèk non l ladan l. Li vin rive yon kote, li wè mennaj li a, li voye papye a nan figi mennaj la. Epi, li ale. Menm kote mesye yo vin pou y al ba l kou, li kenbe mesye yo pou yo pa fè sa. Men se ke li renmen mennaj li tou. Men pou fè zanmi plezi, pou fè popilasyon plezi, li oblije ap maltrete mennaj la. Gade kòman l ap byen sèvi avèk mennaj la, l ap mete ti sòs tomat pou li. Pandan zanmi yo parèt, bon, bagay la pral gaye. Bon, pou fè zanmi yo plezi, li tou tonbe maltrete ti dam nan, li mete, li gate manje a, li maltrete l, fè tout tenten pou fè zanmi plezi. Men, ti dam nan still ap soufri. Men ni la, li la, tifi a bezwen love, li anvi love, men l pa ka jwenn love la nan men l. Akoz pou fè zanmi plezi. Pandan l vin pou l prale, akoz pa gen zanmi la, li oblije ap ti jan bay tifi a love, tifi a di, m etone. Epi li mete misye dèyè l, y ap mache, y ap mache. Epi lè yo rive nan baz kote l wè zanmi yo, li oblije desann, li kite ti dam nan kanpe sou bisiklèt la. Epi la, yo pral kòmanse gad, li kòmanse gade ti dam nan ak yon move rega. Yon dènye fwa, ti dam nan vin rantre nan yon ba, ap antre nan baz kot misye ye a, li vin parèt, li wè se misye. Misye kouri, misye al jwenn li. Menm kote a, li kòmanse ap fè bak, li konn misye pa pral ba l yon bon sèvis. Lè misye wè manzè pral tonbe nan yon pisin ki dèyè a, misye pap, li kenbe manzè. Li pa vle kite manzè tonbe. Men, zanmi yo dèyè, zanmi yo ap di, lage l, lage l, lage l, lage l, lage l, lage l. Zanmi yo ap di, lage l nan pisin nan. Epi misye pral lache men tifi a. Misye ap lache men tifi a pou l tonbe nan pisin nan. Baw, tifi a tonbe nan pisin nan. Apre tifi a fin tonbe nan pisin nan, zanmi yo kontan, se te plezi. Men misye ki still renmen mennaj li, men l ap oblije fè zanmi plezi. Epi misye lage kò l nan pisin nan tou pou moutre fi a ke l renmen l tou, yo toulède mouye. O, zanmi yo di, sa l fè la a, apa l lage kò l nan dlo a tou. Men tifi a se, misye se jis pou moutre mennaj li ke l renmen l, se akoz de zanmi yo, l ap fè tout sa. Pou moutre w kijan zanmi, fanmi gen pouvwa sou anpil relasyon. Paske konsèy zanmi bay sa yo. Se yon bagay ki kraze relasyon anpil. Epi menm kote a, epi y ap fè ti jwèt nan dlo a bagay sa yo. Yon lòt fwa ankò, epi tifi a wè kote yo make menm betiz la avèk foto l. Poutan se yon sipriz misye ap fè l. Misye nan zòn nan. Pandan manzè pap li mete men l sou foto a pou l retire l menm kote a, misye gentan mete men pa l avèk yon lòt mo ki mete, ki di love. Sa vle di yon lòt bagay chanje. La pa gen betiz ankò, misye moutre ke manzè se yon lòt bagay. Epi li pa t wè si misye te dèyè l la, menm kote a, li vire zye l, li gade, li wè misye anfas li. Menm kote a, misye pral kolabore avèk manzè kounya. Kounya pral gen yon bon love. Yo pral fè lanmou yo. Zanmi. Si w te renmen videyo a, m ap di w pataje, like epi kòmante, di sa w panse. Èske zanmi fè w fè sa deja pou mennaj ou renmen?